sispann. N ap retounen, Premye Minis, sou kesyon ki konsène Fantom 509 la. Ou di nou kontinye ap travay pou nou gen plis enfòmasyon sou gwoup sa nou pa rekonèt kòm yon sendika nan lapolis. Men, avan sa, nan yon lòt okazyon, ou te kalifye gwoup sa de teworis. Nou ta renmen konnen pozisyon sou G 9 la. G 9, federasyon gang yo, anpil fwa yo lye a pouvwa a. Bon, e mwen tande sa. Mwen tande yo lye a pouvwa a. Mwen tande tou gen gwoup ki lye a opozisyon. Mwen tande gen gwoup ki lwe a, ki lye a de sektè de dwòg. Mwen tande tou gen ki lye a sektè entènasyonal. Nan tout sa, ou pa konn ki enfòmasyon ki vrè. Poukisa? Paske mwen m pa lye a gang e m pa gen anyen pou wè avèk gang. Mwen di ke mwen nè ke premye minis, tout gang yo gen telefòn mwen. E telefòn prive m ankò. Lè m pa premye minis ankò, m swete ke ya konn se telefòn prive m pou yo pa kontinye rele sou li. Men, se pou di w ke m ka di anviwònman an malsen, paske ki kote yo jwenn telefòn mwen? S on moun ki bay li. Donk, pwobableman, ou ka jwenn de moun ki otou de mwen menm, menm ke m pa konnen ki lye a gang. On minis ka genyen l. Anndan Palè Nasyonal, ou ka jwenn on moun ki lye ak gang, men le prezidan de la Repiblik, son direktè de kabinè, sekretarya jeneral palè a, pa okouran de bagay konsa. Sa vle di, se son sòt de salad, se fò n goumen anpil e se pou sa mwen mande tout moun de bòn volonte pou n met tèt nou ansanm pou n kontinye travay pou nou retire peyi a kote l ye a. Paske gang yo, yo ba yo plizyè non. Ou sot di m ke mwen trete yo de teworis. Quelqu'un qui sème la terreur, kijan pou m rele l? Quelqu'un qui vole, c'est un voleur. Wi. Quelqu'un qui commet des crimes, c'est un criminel. Il faut appeler l'animal par son nom. Il faut appeler l'animal par son nom. Enben, jisteman, mwen pa konprann pou ki rezon tout moun ofiske paske m di ce sont des terroristes. Men ils sèment la terreur. De jan ki rive, yo kenbe machin, yo brile yo avèk yon rapidite tèl. Moun yo antre, m te jwenn yon pwojè nan bid, yon pwojè a haute intensité de main d'œuvre pou kalme sitiyasyon an nan peyi a, sitiyasyon de prekarite nan peyi a. Men les gens ils ont acheté, je crois, 1 million de dollars de véhicules neufs. Les véhicules étaient sur la cour de Fayès. Mesye yo debake, yo brile tout machin yo dans 5 minutes. Men se la terreur. Poukisa nou pa vle m rele yon moun k ap fèt, k ap bay terè? Se teworis ou ye, fini. E Lèzetazini Damerik, yo pran pil prekosyon pou yo pa t rele moun teworis jiskaske yo kraze World Trade Center nan men yo. Enben, èske n ap chita pou n kite moun ap fin kraze les maigres ressources, mèg enfrastrikti ki rete nan peyi a? Nou pa ka aksepte l kòm sitwayen. Minis, e ou konnen jounal sa a li fèt avèk moun toupatou nan lemond, nou anvayi la a avèk moun ki anba live lan. Yo di ke yo te tande apèl prezidan de la repiblik la ki mande dyaspora pou vin pase fèt fen dane ak fanmi yo, men yo pat vle pran nan gwo van ti lapli. Men kòm ou menm, dèfwa w pi dirèk, ki garanti ou bay dyaspora pou yo si yo vin an Ayiti la pou fen dane a, yo pap tonbe nan zanana? M ap di w poze, se pa garanti m ap bay non, m ap pran de mezi drastik pou sa. Se sa sèlman m ka di w. Se konsa m ka reponn. Si m di w m pral kanpe gade bandi k ap seme laterè, m pa bezwen konn koulè w, ras ou, konbyen lajan w genyen, nan ki echèl ou ye nan sosyete a, sa pa gade m. Mwen menm, mwen konnen ke m ap pran de mezi drastik pou dyaspora ka rantre nan peyi l e pou tout Ayisyen k ap viv isit tou viv an pè e dan la serenite. Se sa sèlman m ka di w.